Mari monte la, gen anpil nan nou pale deja. M ap ba misye 2 minit pou l kapab avanse. JMS. Bon, m salye w animatè Peterson, m salye tout moun ki la. M salye tout moun k ap swiv. Misye nan HMI kounya. Non, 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 m pa nan HMI. Mèt HMI la, mèt HMI la, e m ap di w felisitasyon pou emisyon an. M swete show a toujou kenbe la pou sipòte mizik la, pou sipòte rap kreyòl la, pou kilti a. M swete show a rete la, m salye Winchell. Non, men se on podcast, ban m tou met presizyon sa, se on podcast ke nou fè, nou pale plis politik, anpil nan konnen m kòm politisyen, ekonomis, diplomat, men m panse ke fenomèn sosyal yo tou, fò nou analize yo, notamman kilti. E se youn nan rezon k fè ke m pran 30 minit pou m bay opinyon m, men rès la m kite se nou, paske se pa chanm, se pa domèn mwen. Bon, m salye Tigus, e Mèt Kami, tout lòt moun ki la, Roupi, e tout chinwa yo, paske chinwa yo anvayi espas la. E m salye Nègès, kiyès, Jean-Marie Altema, chaje moun la, m pa ka site tout moun. Herbie, ki ap pran plezi l seryezman. Bon, Peterson, ou ban m pale, mwen m te vin tande sitou, m vin tande paske show a lage la, kamyon an demare a 10 000 alè. Yo, ou pale de fenomèn, m gen enpresyon se mo fenomèn nan ki petèt bay plis pwoblèm avèk notamman Winchell oubyen lòt moun ki ap konteste. Mwen m panse, avan menm ke mwen pale de Wendy, majorite chinwa yo ka pale de Wendy, e Wendy grandi anba je tout moun. M pa kwè m gen twòp bagay pou m di sou Wendy. M anvi pale pito de kominote ke misye mobilize a, m ap pale de chinwa yo. E mwen panse ke Ayiti gen twòp, nou fè sa twò souvan an Ayiti ke nou gaspiye dè okazyon. Gen anpil moun ki pale de 12 janvye 2010 kòm yon okazyon gaspiye an Ayiti, paske peyi a kraze totalman, nou rive mobilize atansyon lemond e solidarite atravè lemond. Menm si yon bòn pati de kominote entènasyonal la te anime de trè movèz entansyon anvè nou tou, yo te wè katastwòf nou an kòm yon opòtinite pou yo fè lajan avèk pil mobilizasyon ke yo te genyen epi pou detounen lajan yo ankò lakay yo. Men omwen nou te ka sèvi avèk atansyon sa a, si nou te gen de dirijan ki ase entelijan pou petèt nou rebondi jan Jeff Cadichon renmen di l la. Nou te ka fè deklik la apati de la. E gen mil lòt okazyon ankò ke nou malerezman rate. E nou gen yon fasilite lakay nou, pa egzanp, pou nou krache, swa sou dè opòtinite, swa sou dè leson, oubyen sou de bon egzanp ki genyen nan sosyete a pou nou ta ka mete anlè, pou nou di n ap avanse a sa yo, pou nou sèvi de yo kòm modèl pou bati sosyete a. Malerezman, nou pran nou tounen an derizyon e nou krache sou li. E m panse se sa ki rive avèk kominote chinwa a tou. Se yon kominote ki trè dekriye, ke yo vann kòm etan de moun ki awogan, ki frekan, ki si, ki sa, ki trè denigre pa moun ki pa anndan l fòseman, men anfèt, de toute l'histoire de la musique haïtienne, e m te pale avèk Philippe Saint-Louis ki petèt pi aje pase m, ki viv mizik la plis pase m, m pa kwè mizik la janm gen nivo d'euphorie sa a autour d'on grenn koz e d'on atis. E sa a se yon elan non neglijab e se yon bagay ke nou dwe pran kòm modèl pou konstwi sou li oubyen pou replike, men se pa bagay pou n ap krache sou li. E se atò anplis. Paske lè w gade repwòch ke yo fè kominote sa a, yo pale de agresivite l, de ske yo frekan, y ap joure moun, y ap manke moun dega, men anfèt, yo fè l se sitou pa reyaksyon lè ou atake dirèkteman atis yo, pa egzanp. Men yonn nan eksperyans mwen fè depi 2022, m pral konfime l an 2024, e m rekonfime l ane sa a ankò an 2025, mwen rann mwen kont, pa egzanp, ke si se vre lè w manyen Wendy, plim sou do chinwa monte, yo pa kontwole yo ditou, yo kareman woulib, e y ap joure, y ap pwovoke, y ap unfollow, y ap report kont ou, eksetera. Yo gen tout estrateji pou demonte moun ki atake atis ke yo renmen, men se moun ki atake atis ke yo renmen. Mwen menm, pa egzanp, mwen viktim de sipòtè lòt kominote jis paske, pa egzanp, Wendy benefisye de soutyen pa m. Paske pandan yè, pandan te gen ti pale anpil la, mwen gen de twa zanmi sou Twitter a, e notamman de Chinwa, ki al reveye de tweet de solidarite e de senpati ke m te fè an 2022, m kwè, pandan ke m t ap bay love a yon konseri de lòt atis. Sa vle di ke gen albòm ki soti, mwen achte albòm nan, mwen pataje, m mande moun al pataje, al achte albòm nan tou, m ankouraje moun al pataje, m pataje lyen an. Gen de atis ki soti mizik tou, m pataje mizik yo, m ap fè pwomosyon pou yo, men se de atis ki anfas Wendy kareman. Men, mwen regade tout kòmantè yo yè, pa gen okenn kote non, m jwenn yon chinwa ki di m fout oubyen ki di m anyen, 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 paske yo estime ke m t ap sipòte yon atis ke yo pa renmen. Men li prèske posib, pa egzanp, depi lè m fin fè entèvyou avèk Wendy a, ke mwen se sib pou yon pakèt lòt moun. Sa vle di ke, an menm tan y ap dyabolize kominote chinwa sa yo pou yo di se yo menm ki pi grav, ki pi entoleran, ki pi si, ki pi sa. Alòske mwen gen egzanp sou mwen menm, kote m ap pote soutyen, senpati bay yon pakèt lòt atis ki pa fòs, ki ta fòseman anfas Wendy. E m poko janm jwenn yon kòmantè negatif de chinwa yo paske m ap sipòte yon atis ki pa Wendy fòseman oubyen ki ta ka anfas Wendy. Alòske a lenvès, pa egzanp, m menm gen moun nan antouraj mwen, m ta ka rele zanmi, konfrè laprès ou kwakseswa, oubyen lòt fanatik ke m ki pa konnen m ditou, ki kwaze avè m sèlman sou rezo oubyen atravè kontni ke m ap kreye, ki deside ke m se ènmi achane paske mwen, Wendy gen soutyen pa m, pa egzanp, pa rapò a sa l ap fè. Anben, nou vle w wi, nou vle w wi, JMS. E sa vle di ke moun sa yo pa pran nan pwovokasyon, JMS pa pran nan pwovokasyon non. E sèl ou menm non genyen. Non pa gen lòt. M pa pran nan pwovokasyon. Pa pran nan pwovokasyon non JMS. Ti di yo ba w non. Men, sa vle di ke Wendy avè mwen, e jodi a m gade yon mizè pa egzanp, petèt Billy oubyen kalite Shama y ap pase. Men tou sa, li pa, se pa absoliman anyen ke moun yo gen avè misye yo vre, nan majorite ka yo. Sa vle di ke gon volonte pou atake sistematikman tout elan de soutyen ke Wendy te ka genyen. E m di m konstate l ane pase, pa egzanp. Paske ane pase, m ap eseye mete valè sou albòm nan, m ap eseye fè dè analiz e apresye albòm nan. Mwen jwenn de moun k ap menase m, k ap di m konsa, wi, e depi Wendy soti, gon ekip moun ki bezwen limyè sou li, epi ki pwofite pale byen de Wendy, paske. Men anfèt, yo pa di sa pou fòseman moun k ap pale mal de albòm nan. Kòmsi m ta ka di w ke Wendy a te gon mwayen pou kole sou li, san l pa jenere deba oubyen san l pa jenere limyè, e an byen ou an mal. Sa di, jodi a gen otan de limyè alafwa sou yon moun ki gen yon diskou favorab a Wendy, ke sou yon moun k ap denigre tou. Sa di, nenpòt moun jodi a ki di yon bagay grav de Wendy, lè li rive di yon bagay grav de Wendy, otomatikman ou gen yon gwoup moun ki otomatikman adere avè l, e li bay otan de limyè. Donk, sa vle di ke. JMS, eskize m wi, se sa k rele fenomèn nan wi. Si, e petèt, bon, ala mwen moun pa m, men lè w di fenomèn, sa vle di se yon bagay ou anfas li ou gen pwoblèm, ou avè l ou gen pwoblèm. E li fè travay ou pi difisil kòm moun k ap fè analiz, analiz sou sektè a. Sa vle di moun yo, yo pasyone, yo pa menm, gen moun ki renmen Wendyy, ki sètènman dekouvri talan l, ar l, jan li mo depoze. Gen moun ki renmen l paske gen lòt moun ki renmen l. Gen moun ki renmen l ki pa menm konn poukisa. Men m prèske sèten gen pifò moun ki pa vle wè l yo tou, yo pa petèt menm konsyan poukisa. E m prèske si ke lè yo, aprè 2 ou 3 fwa yo tande albòm nan, y ap jwenn yon mizik ke y ap renmen an silans, men yo p ap menm ka avwe lanmou yo genyen. Se yon ti lèv li ye pou yo. Se sa k yon fenomèn. Non, non, on lè Winchell, kòm dabitid, se mizik misye sou albòm nan kanmenm, oubyen. Non, Winchell renmen Wendyy, li di sa. Winchell se yon chinwa li ye, wi, an kachèt. Non, sa vle di ke mwen panse ke gon acharnement ki genyen kont sa, e kont chinwa yo an patikilye, m panse li sipoze fè ekòl pito. Sa di, jodi a, m panse pa gen okenn atis nan mond, nan Ayiti, pa gen okenn atis nan makèt nou an ki onètman ka di l pa swete gen yon kominote nan dimansyon sa. Sa di, yon kominote ki ka pran mizik ou, ki ka pran albòm ou, ki ka fè sa m wè chinwa ap fè avè l la a. Albòm ki soti depi 5 an, depi 7 an, depi 10 an, pou y ap fè sa y ap fè avè l jodi a la a, pa gen okenn atis ki pa ta renmen gen sa. Anfèt, gen yon seri de alye, lè w pa genyen l, otomatikman w t ap prefere ke l pa egziste. Paske w pa renmen wè l anfas ou, sa se si. Sa vle di ke li lojik ke chinwa yo gen atire otan, otan dènmi oubyen yo gen otan de moun ki pa vle wè yo, paske gen yon zam, ou prefere swa l nan men w, men l pa egziste ditou. Paske si l pa nan men w, ou gentan konnen ke li difisil pou afwonte, pa egzanp, moun li nan men l nan. Paske son, li redoutab. E se egzakteman sa k pase kominote sa a, pa egzanp. Sa vle di moun ki pa vle wè yo a, se jisteman paske ou pa genyen, nou pa genyen sa a kòm atou. E li difisil pou bati, paske aparamman, li bati avèk lanmou o depa. Sa vle di li ka montre yon sètèn agresivite, menm jan gen yon manman lyon, yon manman lyon ki agresif pou defann pitit li, yon papa lyon ki agresif pou defann pitit li. Sa vle di ke li ka montre agresivite, men o depa, kominote chinwa a se yon kominote lanmou dabò. Sa vle di gen yon bagay ke yo renmen, gen yon koz ke yo renmen, ke yo idantifye avè l e ke yo prè a tou, pa egzanp, pou sipòte. Sa vle di y ap mete lajan yo deyò, y ap mete enèji, y ap mobilize lòt moun, y ap fè solidarite, epi y ap pouse koz sa a le pli lwen ke posib. Mentnan, si w anfas koz la, e menm jan avèk tout moun ki renmen anpil, Ebyen, si l gen enpresyon objè lanmou l lan li menase, se evidan ke l vin agresif pa moman. E m panse se le lot de yon pakèt gwo atis a lechèl mondyal, ou pran Beyoncé oubyen nenpòt lòt atis ankò ki yo menm gen kominote pa yo ki pa jwe tou, pa egzanp, ki renmen, ki pouse lè se pou atis pa yo, men kan ou santi ke atis pa yo a li se sib de nenpòt ki atak la, ebyen yo montre agresivite. E mwen, JMS, kote bagay ilizyon sa sòti? Kiyès ki vin a bagay sa ki. Mwen se Wewe, malerezman. On souflantyou nan medya, on souflantyou nan medya. Non, Wewe pa souflantyou, nou pa ka lage l konsa. Guy Wewe, On souflantyou nan medya. Mesye, mesye, mwen menm, m pa foumi, m pa dakò pou nou vin, pou nou krache sou Wewe, otan ke m pa dakò pou yo krache sou Wendy. Wi, Ann avanse. Guy, Guy, mwen panse N ap voye cash app pou yo, n ap voye cash app pou yo. Bon, ou ka fè sa, ou ka fè sa w vle, men pa krache sou li. Guy te gen latèt dans le guidon, Guy t ap gade nan konpa, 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 Guy pa t moun ki twò ouvri sou lòt tandans yo. M panse fenomèn nan t on ti kras chape avèk Guy e misye pa t mezire anplè bagay la. Epi, lè misye tonbe sou chinwa yo ki petèt ap fè ajitasyon o nivo de rezo yo, misye di se yon ilizyon ke Wendy pa tou sa, tou sa moun yo ap di a. Men m panse trè vit Guy rann li kont ke se pa t twò, se pa t twò entelijan nan moman an. Se pa t bon diskou a. Misye te gen dwa bwè 3 jan Gon lè fò l fon, gon lè fò l retounen sou sa. Fò l korije l petèt pou l di l petèt. Li ka mande padon tou, nou n ap resevwa. Non, pa gen Ayisyen ki gen sousi sa, mesye. Pa fè bagay sa. Non, pa gen Ayisyen sa. Globalman, e sa m t ap di, mwen, m ap tande, m ap apresye, e an atandan, e m ap ba nou, kilè l ye la? Kilè l ye la, guys? An pasan, 7h49. Pandan w ap chache lè a, ban m di Jean-Marie, by the way. Entèvyou m ta fè la, entèvyou m ta fè la, wè. Jean-Marie. Jean-Marie, Jean-Marie, Jean-Marie. JMS, JMS, pa bliye. Ki tonton nou. By the way. Se ou menm ki tonton nou. By the way. Nou pa gen lòt tonton. Pran nou nan Florida, fè yon kout pye nan East Florida Premium Medical Care, w ap kapab jwenn yon bon, nan Tamarack. Ok, yeah. W ap ka jwenn yon bon diskont pou eseye kase rant la. Men entèvyou m ta fè la. Ou konprime l ye? Ou konprime l ye? Non, non, se yon plan y ap fè pou ou. Y ap fè yon plan pou kapab kase vant la pou ou fit. M panse se yon konprime yon nèg bwè li bese vant li. Bon, ou ka jwenn konprime a tou, bay doktè, ou gen ti medikaman yo ba w pou kapab eseye. Anbasadè, m gon bagay m t ap di wi, se nou te, kòm Jean Marie se afè pa nou, nenpòt kijan sa ye a, Jean Marie se afè pa nou. Nou renmen w anpil Jean Marie. E li menm, Tonton nou pou lavi, tonton nou pou lavi. Sa e papa nou k ba nou. Nenpòt kote a, se Jean Marie avan tou. E bon, mwen menm m ap tounen sou le passé ankò, paske mwen menm, m twouve se yon derespektan e Wenchel se yon nèg m apresye anpil, m konn ap tande e deba sou Ayiti yo, sou TL la la, so m konn tande fason l ap pale, e m toujou apresye entèvansyon l yo menn, but men jodi a m trè desi, lè m wè misye monte se sa l di, e m gon bagay nan mwen menm, ou mèt te bon zanmi m, bon patnè m, men m on ti diskisyon banal, ou wè foutbòl se youn nan diskisyon banal m konnen m konn fè, depi w bon zanmi m, ou wè tout, nenpòt vye diskisyon m ap fè avè w, m toujou ap fè atansyon mo w ap di. E ban m yon segonn nan sa w ap di a. Baz mwen, talè, talè, w ap fè m pèdi sa m al di a. Non, non, ou p ap pèdi l. Kou konnen Wenchel se politisyen li ye, l ap jis chache pou l politikman kòrèk. Ou konprann sa m ap di w la? So, just relax. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, m ap fè diskisyon foutbòl avè w, epi gon moman ki rive, epi ou konnen, swadizan n t ap pale de Messi, nenpòt jwè l te ye a, oubyen Ronaldo, epi ou konnen jwè a fè 10 gòl epi w ap nan diskisyon an, ou konnen wi, ou konnen, m konnen ou konnen, epi w ap di non se pa sa l ye, imedyatman m wè w pa onèt. Ou pa onèt. E imedyatman m ka wè sa nan ou menm lè se yon ti diskisyon banal, m gentan wè m pa kwè m ap ka zanmi w ankò. Men e pa premye fwa misye ap fè sa non bro. Paske ou pa onèt. Onètete se youn nan bagay ke m bay priyorite. Fò w ka onèt. Si w pa ka onèt, ou pa ka zanmi m. E lè n ap pale, lè m tande Wenchel k ap pale ki vin pran vye egzanp sa li sot li te pran menn. Li anraje menn. Epi l konn ap fè deba, deba sou Ayiti ap di yon seri de bèl pawòl. Pandansetan, yo, Wendy e pa yon maten l leve l Wendy. Li fè sa l te fè yo ki fè l vini kote l rive a la. E m ap parye avèk nenpòt moun nan li a, nenpòt valè kòb ou vle a, vin di m ki lòt atis ou te konnen avan ki fè billboard, ki rive nomine 3 kategori nan billboard, vin di m. Vin di m ki atis ki gen 3 a 4 album k ap domine. Epi si yo jwenn tou fò yo di avèk konbyen entèvyou, paske yo konn di sa avèk yon sèl album. Egzakteman, pale avè m. Egzak, egzak. Ou fin pale. Vin di m li. Vin di m li. So konnya la, son seri de, se sa ki montre m ke peyi a p ap janm ka bon. Paske lè w jwenn yon seri de nèg ki fè pati moun k ap dirije peyi an, lè w jwenn yon bon grenn nan ki vini avèk yon pwojè, epi sa gen move entansyon an, san l pa analize pwojè a, l di w sa p ap bon, sa p ap bon. Pandansetan, se yon pwojè long tèm. So, si nou te mete l an aplikasyon, apre 10 an, 20 an, nou te ka pi lwen. Men plis ke swadizan l pa nan enterè l, li pa menm pran tan l pou l analize l, li di l pa bon. E se karaktè sa a m wè nan Wenchel jodi a la ke m vrèman regrèt repete l. Malgre l konn nan tout e. Ann pa sevè konsa, ann pa sevè konsa. Wenchel, Wenchel son fanatik, eskize m wi, Wenchel son fanatik nou tout nou konnen, nou wè a ki atis l ap mache, l ap fè pwomosyon, epi son moun ki renmen fè ti polemik li, men m pa fin kwè, m pa fin kwè ke. M pa t ap retire mo pa onèt la. Bon, se sa m ap di, nou gen de bagay nou pa oblije osi sevè avèk Wenchel. Bon, minis lan, men si misye. Li pa onèt paske l toujou ap fè. Men minis lan, si Wenchel renmen fè ti polemik, li ladann nou pi fò wi. Talè, talè, talè. Menm lè nou konnen nan ti deba pi banal yo, se ladan l pou nou montre onètete nou. Paske si nan ti deba pi banal yo, men nou pa bezwen rive jiske la. Nou pa bezwen rive jiske la. Tande, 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 tande. An nou, an nou, an nou, mwen menm m dakò. E ou wè nou tout la k ap pale Winchel la, se petèt 2 ou 3 ki pa konn Winchel, so nou pa bezwen, nou pa bezwen atake frè. Ben ok, bon, m kanpe la men m jis, m te jis vle fè n konnen sa. By the way, ban m fè yon ti anons. M gen enpresyon albòm e Afromi m ap pale. Albòm nan genlè gen ti pwoblèm pou ke moun ki te achte l deja pou yo achte l ankò. E sou YouTube la gen Yam Dalak ki di ke l pa konn kòman pou l fè pou l achte l paske l gen enpresyon ke l bloke nan pwosesis la piske l te gen yon lòt albòm eksetera. Sa a se yon pwoblèm pou ke chèf chinwa yo, mesye Xi, li menm pou l kapab eseye jere. Bon, mesye m gen enpresyon nou pa vle m kite non, paske m gen enpresyon plis e plis space la ap avanse, plis moun, plis ap mande mikwo. E m gen enpresyon m ap ba nou yon trantèn de minit ankò e ki pou pèmèt ke nou avanse, ann ale. M pa konn òd mikwo a non, paske m pa konn òd mikwo a paske m pa vrèman telefòn nan, m pa sou gade ekran telefòn nan vrèman. Ok, m gen yon kesyon pou nou tout la. Èske li vrèman nesesè pou nou konpare Wendyy avèk tout kategori nan echèl may la? Èske yon moun ka reponn mwen silvouplè? M plis panse nèg ki fè l yo ta sipoze reponn ou menm so. Paske nou menm nòmalman, espès la deja di sa l di an ki se son fenomèn, lè w fenomèn so nenpòt sa w fè li atake tout kouch so sa vle di li gen reflè l sou tout kouch nan peyi an menm jan ou wè dènyeman tout moun ap di l lan. E anpil emisyon ki pa emisyon mizik, so ou oblije pale de Wendyy an. So, kidonk, e fenomèn nan, fenomèn nan ap frape nenpòt kouch. Antouka, pa gen, m pa kwè, tande, m pa kwè gon moun ki ap fè opinyon ki pa pale de Wendyy. Kòmanse nan Assad Volcy, pase nan youn nan gwo youtubè jodi a la, e Roody Sanon, elatriye, tout moun pale de atis la. E men mwen, Winchell just fè figi yo mache. Pa lè gon spray, gon spray anti-foumi. Se yon fenomèn. Yeah, se yon fenomèn. Ann nou avanse. Mwen menm, se bagay fenomèn nan m di m ta renmen nou gade, nou gen egzanp Melchie Dumornay devan nou. Lòt jou m ap gade yon nèg just fè yon fim, yon nèg annik fè yon fim, yo gentan dekore l. Non, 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 tande, Winchell, Winchell, yo dekore l, tout moun konnen, se bagay, tande. Bon nivèlman pa le ba k ap fèt, nenpòt ti bagay, nou gentan mete l o pi wo nivo. Men m gen respè pou Wendyy, li fè sa l ap fè yo. Men kounye a mwen si m mande l de ki kote l soti, ki kote l rive jodi a, wi m ka di l men kote l ye nan sosyete pa n nan, nan nivo mizik rap ann Ayiti, that's it, men l pa al pi lwen ke sa. Pandansetan Men nou pa Bòn, Men Winche, nou pa mande w sa, Winche. Nou pa mande w sa. Non, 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 talè, talè, talè. Nou pa mande w sa, Winche. Nou pa mande w sa, man. Nou pa mande w sa. Pandansetan, nou gen Davido la, nou wè sa l fè. Nou gen Burna Boy, nou wè kote l soti. Nou gen Aya Nakamura, nou wè kote l soti, kote yo rive. Nou gen 10 000 lòt egzanp nan lemonn. Mwen m di w, mwen m di w, Winche, mwen m di w, Winche, men m panse se eksprè w ap fè toujou. Non, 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 non. Sa vle di mwen m pa gen, non, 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 mwen m pa Wendy respè. Talè, ban m di w bagay. Men kounya tou fò n arete. Ban m di w, Winche, men m di w, ou lonmen de Davido, ou pale de Davido ki sòti an Afrik. E bon, kontinan sa gen 54 peyi ladan l. Sa vle di, ou just on kontinan, Non, l pa sòti nan 54 peyi yo, non, l sòti nan youn nan peyi. Ban m di w, talè, talè, tande sa m ap di w la. Sot ou pran yon atis ki sòti nan yon kontinan ki gen 54 peyi, e majorite peyi yo prèske pale anglè, e l ap evolye nan yon milye kote l ap siyen ansanm avèk des labels isit Lèzetazini. Ou vle konpare l avèk yon atis ki sòti la ann Ayiti, ki pale nan, ki sòti nan yon peyi ki pale kreyòl, yon mizik ki ap fèt an kreyòl, te gen de twa peyi. Talè wi, talè wi, non, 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 non. Lè n ap pale de fenomèn, mesye, fò nou fon jan, fò n pran Ayiti. Alabre, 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 talè. Ban m di w. W ap pale, w ap, ki atis sa ki fon mizik an kreyòl, se de twa peyi nan rejyon an ki gen de twa mo kreyòl pou mete l ansanm avèk Davido. Ou rale Melchie Dumornay. Men Melchie Dumornay se yon bèl jwez, bro. Men fòk li pa, li poko antre nan fenomèn nan, frè. Sa fè moun konprann la menm. Non, non, ban m di w yon bagay. Men sa. Mwen di bon, Alabre, se, ou fè sans humain. Se mwen pou ba w definisyon fenomèn. Non, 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 ban m di nou bagay. M pa kwè sa, bro. Mesye, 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 otorize m, se espès pa nou, se espès pa nou, ban m fè 2 pwen. E, Winchell, m gen enpresyon ke nan konsiderasyon w fè a, ou, pou ou menm fenomèn nan, tout tan l pa kite la, stad lakay nou, li pran deyò, e li pa fenomèn. M pa konn si se yon definisyon ke w vle pote pou fenomèn. Men mwen, ban m di w koze, nan de twa kote mwen gade yo, an jeneral, yo di fenomèn se yon bagay ki pwodui e ki rive, ke w ka konstate nan mond reyèl la e ki atire atansyon pa karaktè remakab e inabityèl li. Sa vle di se yon bagay ki fèt ke w pa abitye wè, ki pa fèt souvan. Talè wi, talè wi, talè wi, ki JMS, ou pa pral vin fè leson la a tou, non? Non, m pa fè leson. Non, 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 men fò nou antre nan fenomèn la talè. Non, Wenchel pa serye, se blag l ap fè. Tout moun konn sa k fenomèn. Non, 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 talè, talè, talè. Paske JMS pa ti sèvèl. Non, non, talè. Sa ka rive ke nou pa antann nou sou kisa fenomèn nan vle di, ki fè nou pa ka dakò si se fenomèn ou pa. Mentnan, si yo di ke se yon bagay ki obsèvab, ki rive, ke tout moun ka konstate, men ki atire atansyon paske li inabityèl, epi li remakab, epi li pa fèt souvan, li pa repetitif. Mentnan, si an pati, si nou dakò sou sa kòm definisyon pou fenomèn, èske jodi a, sa Wendyy ap fè nan makèt pa nou an, nou abitye wè l anndan makèt la deja? Paske li trè fasil, pa egzanp, talè, reponn, Wenchel reponn. Wenchel dabò, si w di m feat la deja anndan makèt la, nan ki ane, a ki atis, ki pwojè, sa chif yo ye, sa stat yo ye, epi de la nou di pa gen fenomèn. Mentnan, e la, E konbyen tan l te dire? Mwen menm, sa m gen, sa m ka di nou, mwen menm menm gon fasilite pou nan nik pati, se menm jan tout nèg di w Ayiti se peyi ki gen tèlman gen lò, tèlman gen dyaman, gen tout kalite tè ra anba tè, se peyi ki pi rich sou latè, ki pral domine lemond. E Michel Martelly te parèt la, l te gentan yon fenomèn. Jovenel rete l fenomèn. Yon nonm fè yon fim lòt jou, l gentan ap dekore. Donk, mwen menm panse gen yon fasilite. Zafèm te soti dènyèman, l te gentan se yon fenomèn, bagay ki pa janm fèt nan legzistans de limanite. Mwen menm panse gen yon fasilite nou pran, nou ba tèt nou, pou n ap mete n de kote, oubyen mete de bagay nou renmen de kote ke yo pa ye. M panse fò n fè yon ti rekil, fò n fè yon ti kanpe. Lè n ap rele fenomèn, fenomèn jeni, fenomèn tout bagay, yon nèg pi gwo eksplwa l se ke l fè 1 milyon views sou YouTube avèk nan setèdtan. Li gen yon albòm ki kòmanse pil moun ap koute l. Wi, anpil moun koute l. Chinwa yo trè koute l, yo trè bagay. Men rive a di se fenomèn, bagay ki pa janm fèt depi limanite egziste. Ekout, fè yon ti kanpe. Wenchel, Chaje de moun devan nou la, ki sòti nan de ti peyi. Se sa ki nivo pa nou, Winchel. Nou menm k ap entèvni la, ki nan space la an jeneral, ki gen mikwo yo. JMS, ban m 2 segonn, ban m 2 segonn, 2 segonn m ap pran. Wi. Ok. Bon, se efò sa m te eseye fè talè a, m ap refè l ankò. M gen enpresyon, Wenchel, fò w pa kite fanatism ke w ye, alò, fanatism ke w genyen pou lòt atis. Non, e poutan, e poutan, non, pa gen de fanatism. Non, m konnen w renmen takine, men ou vle melanje bagay yo, tankou ou vle pèdi mesye dam nan lòt moun ki fanatik tou. E ou pa ka melanje jan yo. Talè ou t ap pale de Dumornay, Dumornay son, li pa yon atis, son atlèt li ye, l ap evolye nan spò. Ok? E nou ap pale de Wendy, son atis, son chantè li ye, li ap evolye nan domèn pa l. Talè a, w ap pale tou, m wè w gon pwoblèm dechèl. E gon moun ki te reyaji, ki te vle di w ke li pale de lang. Wendy chante an kreyòl. E lò moun ou site, w ap pale de Burna Boy, Davido, ou konnen nan ki lang yo chante. Èske w konprann? Donk, e w ap pale tou, ou konn nan ki peyi yo sòti, ou konn ki kantite moun ke peyi sa yo genyen e dyaspora yo ye. La ou vle pale de yon tèm dechèl. Donk, se sa k fè ke fòk ou pa pouse bagay la twòp pou yo al rive nan kesyone bòn fwa w. Paske nou konnen ke ou renmen fè ti fuit an avan, ti polemik lan, men fòk ou rete a pwopòsyon de sa nou menm n ap analize yo. E chak moun la avèk konpetans pa yo e eksperyans pa yo, y ap gade l avèk zye pa yo tou. E jan ke JMS sot di l la, e se la m ap konkli, li menm li vini avèk dè zouti danaliz. E sa l ap fè depi lontan, tout moun konnen l li bon pou sa, e pou mwen menm se meyè a. Li vini avèk dè eleman, dè postila, epi l ap analize avè w. Mentnan, si ou ap fè analiz lan, w ap fè l, oke. Men ou p ap kab chanje, w ap ba l koulè, w ap pran lòt egzanp, epi w ap chanje echèl la pou w gaye wonn nan, ou p ap ka fè l konsa. Nou p ap kite w fè sa. Vwala, ou ka pa dakò avèk referan ke m pran yo. A se moman w ap defini sa k fenomèn pou ou, epi w ap di l pa fenomèn pa rapò a sa w defini kòm fenomèn. Men si w pa gen okenn aksepsyon de fenomèn, ou pa ka poze anyen kòm postila pou nou depi pou deside ke li fenomèn, li pa fenomèn, a se moman se di voye moute, e a se stad de deba nou pa ka fè l. Nou pa ka voye moute nan nivo sa a, pa egzanp. Sa di fòk ou dakò. Nou pa pran l nan men, nou pa pran l nan men Wenchel. An nou, ok, an nou retire deba a sou Superstar, sou 286. E epi li tèlman gen k ap vin dèyè li, l ap bat kò l konsa. Talè. E l konn li pa ka fè konpa. Tèlman gen moun k ap mande mikwo, e Elon Musk genlè bloke bagay la. Paske mwen tande m vin tande, m ap tande show a la depi. Si l bezwen, m ka bay. Mèsi anpil. E pa bliye, e tout moun. Non, non, fò rete ou menm, paske ou menm ou se vwa kontradiktwa la la. Talè. Non, Winchell, Winchell, Winchell mete ti chalè. Se jis, ban m di, ban m di. Se jis ke. Winchell, ou mete ti piman. Depi kèk mwen estime. Ekout, Wendy gen anpil merit, anpil, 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 anpil merit. Repete. Non, w ap vini. Men pa. Non, w ap vini. Non, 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 non. Non, men, w ap vini. W ap avanse toujou. Non, non, onètman. Onètman, se paske m gen enpresyon nou gon fasilite depi kèlke tan pou Ayiti se peyi ki gen plis tè ra ladan l, Ayiti se pi gwo peyi, pi sesi, pi sela. M di l ankò, m ap repete menm bagay mwen di talè, yon nèg just soti yon fim, li gentan ap medaye, yon grenn fim, li pa menm petèt fè sans anplis. N ap pale de rap kreyòl. Yon lòt rete, wi non men m ap mande lòt bagay, se ke m ap pran Sa Winchell di la, kon fini m pral reyaji sou li, paske. M ap gade, ban m di w, èske Wendy gen merit? Wi. Men kounye a, si m ap gade nan mizik oubyen nan rap oubyen de bagay. Donk Master G pratikman se youn nan pyonye nan kesyon rap. Se se li menm li plis kon fenomèn. Donk m pa vle al fè konparezon sa, chak moun nan tan pa yo, Wendyy fè yon bon travay, li kreye yon kominote. Men pa kont. Ou te ban m okazyon pou m fè yon pwen. Yè oubyen avan yè, mwen di konsa ke men de referans ke Wendyy fè sou albòm ni e pa gen anpil atis k ap fè referans sa yo jodi a nan mizik ayisyèn nan. Epi gon ekip moun ki tonbe rale, k ap di konsa ke wi, ou pa tande rap ase, gen tèl atis, gen tèl atis, men m te di se ra moun. M pa konn poukisa on pakèt moun santi yo deranje lè gen yon konpliman ki fèt a yon atis, e an patikilye, an jeneral, e ase souvan, a Wendyy, epi yo gen enpresyon ke tout konpliman k al jwenn Wendyy vle di pa gen lòt moun ki fè l tou ou kwakeseswa. Se pa sa l vle di. Fò nou kòmanse aksepte ke ka gen limyè sou yon moun on jou, san ke se pa limyè ki te sou pa nou an ki soti fòseman. Sa vle di fòk nou aksepte ke lòt moun ki nan makèt la ka jwenn de konpliman san n pa santi ke nou leze pa rapò ak lòt atis ke nou renmen. Talè, talè, an nou avanse deba a. Alèt konn chante anpil, m pa vle di Rutshelle, Bedjine, lòt moun pa konn chante, pa gen okenn rapò. M just di Annie chante byen. E fòk Rutshelle pa santi ke, oubyen Bedjine, oubyen Dena, oubyen Vanessa Désiré pa santi ke le fèt ke Annie konn chante se yon pwoblèm li ye. Men ou di l talè a, ou panse ou byen bay definisyon fenomèn. Se ke se yon bagay ou pa abitye wè, ki fèt ke ou pa janm fè. Men la, egzak. Men, kounye a, lè w mete l la. M di ki obsèvab. Te gen yon epòk, lè Lèn Cheri soti, lè Lèn Cheri vann a dè, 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 yon kantite ilimite d'egzanplè, pa egzanp, ki te yon gwo rekò anndan makèt la. Men nan moman ke nou rive nan è ke nou ye la, nan sa n ap viv kòmsi mwen avè w nou temwen ke n ap viv kòm, Pipo Saint-Louis ki avan m, avwe m depi ane pase, pa egzanp, ke gen bagay k ap Mwen wè Winchell, èske w viv sa deja? Sa k ap fèt pa egzanp avèk albòm misye yo. 3 albòm yon sèl kou ap monte nan chat la kòmsi moun ap achte albòm kon moun k ap pati. Èske mwen avè w viv sa deja? Foli sa ki gen otou. Non men tande, enben ban m bon egzanp, an 2022, an 2022, an 2022 m gon rapè k sòti yon Doubebe. Li ale tout kote l full, li full a Mazura kòm premye rapè ki fè l, l ap jwe nan arena, l ap fè tout bagay, s on fenomèn alò. Paske m pako janm wè sa. M pa konn, Èske sa m pa konn si w reponn sa m di w la. M mande w èske w viv e rekò de vant Billboard 3 fwa epi avèk pwojè, 3 pwojè, pwojè ki sòti depi nenpòt 10 an apre w tounen sou chat la, m mande w si w wè l deja. Apre si w vle, si w vle fin reponn mwen sa apre pou w tounen sou Amazora, m ka tounen sou Amazora avè w. Paske, kontrèman avè w, kontrèman avè w, mwen m pa mal alèz pou mwen bay nenpòt ki atis sa k pou li, pa egzanp. Paske mwen m pa gen okenn jèn pou m rekonèt. Oh men, adan, non, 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 poukisa w di kontrèman avè m? Non, non, poukisa w di. Talè, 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 talè. Anbasadè Peterson, anbasadè Peterson. Talè, James. Anbasadè Peterson, anbasadè Peterson. M pa vle n mete. Byen si m ka reponn, poukisa m pa ka reponn? Nan men se reponn m ka reponn. Talè, talè. Non, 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 se paske w di kontrèman avè m, alò ke m pa gen okenn pwoblèm reponn. Anbasadè Peterson. Talè, talè. Son space ou fè pou Chinwa vin pale oubyen pou Winchell pale? Non, talè. Son space ou fè pou Winchell pale, n ap nou tout Chinwa w ap desann space la Winchell ap pale pou nou. Non, ou pa ka, ou pa ka. Yo ouvri mikwo pou tout moun pale, a di tout moun ka di yon bagay. Tande, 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 tande. Ou pa fè, m pa, ou pa ka desann, ou pa gen dwa desann non plis. E, paske, e, mwen panse ke chak moun genyen yon opinyon. Mwen menm pèsonèlman, m pa dakò avèk Rutshelle. M pa dakò. M bay opinyon m deja, paske m panse ke kòmantè ke l fè a, li mennen moun yo nan yon direksyon ki pa sa. Mentnan, si li menm li fè chwa pou l kontinye e alimante l pandan ke JMS sot rale ChatGPT ansanm ak Google, byen ke gen moun isi ki pa renmen sa, li bay definisyon yo, men m panse ke e ban m tou di m yon bagay. Pa egzanp, m ap retounen sou Winchell ki pale de Melchie, ou ka pran Wyclef, ou ka pran Mathurin ki riske chanpyon nan konferans Ès la, byen ke l pa se ayisyen li ye, men ki fèt Monreyal, chaje ayisyen ke n ka itilize. Men pou mwen, pafwa m gen pwoblèm a chak fwa ke gon moun ki fè yon siksè, nou oblije chache yon lòt bagay pou konpare l e pou an kèlke sòt nou rabese siksè a. M pa kwè se lide sa, m pa kwè se lide sa ou te genyen lè w di l la. Efektivman, mwen menm m dakò, paske chak fwa ke n ap pale de Ayiti, nou rale yon Jean-Jacques Dessalines, nou rale yon Citadelle Laferrière, eksetera. Nou rale de bagay ki fè fyète nou. Men jodi a, tankou jan Wendy di n nan Amedite a, misye ap ekri listwa l pandan ke l vivan. L ap fè yon ansanm de moun gen yon sètèn fyète pandan ke l vivan. Sa vle di ke pou mwen, mwen panse ke li pa yon aza. Li pa yon aza, se pa kantite moun, foumi k ap pale e ki ap mòde w la aktyèlman. E pa sa k aza pou mwen an. Sa k aza pou mwen an, ke m pa ka konprann e m bezwen konprann nan, se kòman misye mobilize e rive konekte yon ansanm de moun ki ap mache avèk jump drive, ap mache avèk òdinatè, k ap eseye, paske yo pa gen lajan pou yo ta achte CD, yo pa t gen aksè avèk sa, y ap fè kominote a grandi. Kòman fè yo travèse letan, yo pase de jump drive ki jodi a avèk streaming, gon nèg la kap ki mande anraje sou YouTube lap mande kòman pou l ka achte album. Kòman fenomèn sa pandan ke Elon Musk, banm gade pou nou, m pral fè yon konparezon la pou fè chinwa yo fou nèt. Elon Musk genyen. Konbyen subscriber misye genyen? Misye pa gen anpil non. M ap mande si misye pa gen plis. Bon, misye pa mete, misye retire enfòmasyon sa piblik. Ok, li pa mete l. Ok, li pa mete l. Men Elon Musk pa t genyen 500 moun ki peye l. Sa vle di ke moun ki subscribe pou sèvis Elon Musk la. Nan yon jou ou 2 jou, misye te gentan pase a prè de 600 moun. Mentnan, ou kapab gradye l nan pou milye ayisyen an. Men se pa yon bagay ki te konn fèt. Se yon bagay ki te fèt deja nan lè teknolojik la. Ann pa konpare siksè lòt moun, mwen menm mwen kont sa, nan duel Bedjine, Rutshelle la, gen animatè ki just alimante l pou fè pou fè stream streaming nan mache. Men m pa wè ki rapò ki genyen ant Bedjine avèk Rutshelle e Rutshelle padon pou y ap konpare 2 atis, 2 vedèt k ap fè k ap fè lòbèy. Men pou mwen kite Wendyy kote li a, e lòt atis yo kite yo ye a, men sa misye fè a, on nèg ou t mèt si yo rache l se sèl li k fè l, se sèl li k posede l e mwen menm se yon fenomèn mwen enterese pou m konprann li mye, petèt itilize teknik ke misye fè a nan aktivite pèsonèl pa m. Pa bliye tout moun k ap tande nou la, mwayen ki pi gratis e ki pi fasil pou sipòte travay n ap fè a se abòne ak diferan paj nou yo, ou p ap peye pou sa. Men si toutfwa ou fè kòmantè yo sou YouTube, East Florida Premium Medical Care ap ba ou 100 dola nan fen semèn nan pou moun ki fè plis kòmantè nan 3 show oubyen 3 epizòd k ap sòti nan semèn nan. Carlens, e m kwè, non, e Lepè a te la avan wi, Pierre Goudou. Goudou, si m rele w Lepè, m espere w p ap fache. Nèg koupe kloure a. Nèg koupe kloure? Kòman sa? Ann avanse, ann avanse. Non, ou konn istwa mizik, ou konn istwa mizik ki peyi a. E paske ou pral pote un peu de sagesse. Bon, ou deja di se granmoun nan, e granmoun nan, paske se yon granmoun k ap pral pale, granmoun nan se sajès pou l pote menm. Bon, e Winchell, se Winchell ki fè m pran mikwo la. Nou la, nou la, epi gran, nou la, wi. Winchell tande byen bòdè. E, wè, e, ki m ta di w sa la. Ou antre nan yon space kote ke se fanatik Wendy k ap entèvni. Mwen menm depi an an 2000, an fevriye 2023, mwen ekri Digos, mwen gon long chat konvèsasyon avèk Digos la sou bagay chinwa sa. Se ke moun pa janm konnen. Paske bon, se te yon konvèsasyon prive tou, moun pa t oblije konnen. Premye bagay mwen te mande misye, se kèk kesyon m t ap poze misye sou bagay chinwa sa. Paske mwen menm m pa t konprann kisa l te ye. Mwen pa t konprann li, e youn nan mo m te itilize nan kesyon m yo, m te di misye, bay fenomèn, fenomèn bagay chinwa sa, sa l ye menm? Epi misye kòmanse pale avè m, nou fè, nou gen yon long konvèsasyon sou sa. Men poukisa sa te atire atansyon m? Se paske nan definisyon Jean-Marie sot bay talè a, misye pale de inabityèl. Se paske se yon bagay ki inabityèl. Lè bagay la inabityèl, sa pa vle di ke l pa konn fèt. Goudou, eskize m Goudou, e tèlman gen moun k ap mande mikwo, e si m voye Digos, m voye w kowòs, kowòs, men e pa pou anpeche moun pale non, pou m ka libere mikwo w la. Non, men ban m desann non, ban m desann paske. Menm si w desann, menm si w desann li p ap sifi paske gen nenpòt 7 moun ki. Oh, antouka, ban m desann, ap gen plis moun k ap reyaji. M ap desann. Eskize Goudou, e ou mèt avanse. Ok. E si se pou definisyon ki bay pwoblèm nan, Winchell, si n ap pale de fenomèn, menm si w pa ta vle konsidere Wendy kòm yon fenomèn, paske ou pa fanatik Wendy ou menm, men fan base ki dèyè Wendy a, mwen panse se yon bagay ki dwe atire atansyon moun. Nivo pasyon ke tout kantite moun sa yo genyen pou Wendy a, se yon bagay ki dwe atire atansyon moun. Kòmsi nivo, kòmsi m ta di w sa moun yo prè pou yo bay pou Wendy, fòk sa atire atansyon moun. An 2013, nou pa t gen lajan, kounye a n gen lajan nan Non, ta, Digos, kite m ban m fè yon ti pale. Ban m di w. Gen plizyè fenomèn ki pase nan mizik ayisyèn. Pa egzanp, Ti Manno se te yon fenomèn. Lè Ti Manno antre nan mizik ayisyèn. Ti Manno soti premye albòm li, li te vann 300 000 albòm. 300 000 albòm ke Ti Manno te vann. Dezyèm albòm misye a, yo vann 185 000 ladan l. Men sa k fè premye a te vann a 300 000, se paske lè dezyèm nan sòti, tout moun ki t ap achte dezyèm nan, ki pa t gen premye a, pwofite achte premye a tou. Sa vle di dezyèm nan. Se sa k ap pase a Wendy la aktyèlman. A wè, nou wè sa. Sa vle di, se paske m tande gen de moun k ap di se premye fwa yon albòm epi y ap achte. Non. Ti Manno te fè sa. E a prèv, nou ka al gade yon entèvyou ke Jean-Claude Verdier gen avèk Joël Widmaier, lò yon emisyon yo fè ki rele Econotech de la musique haïtienne, e ke se Jean-Claude Verdier ki te pwodui tou lè 2 albòm sa yo, se misye ki t ap eksplike yo e l te bay chif, li bay tout enfòmasyon sa yo. E Ti Manno, nan epòk Ti Manno a, se te yon fenomèn. Skah-Shah Number One, nan mitan ane 80 yo, se te yon fenomèn, brother. Si nou vle pou prèv, m kwè televizyon nasyonal genyen imaj sa yo. Al gade an 1985, Skah-Shah Number One al fè yon toune an Ayiti an ete 1985. Gade des imaj ki te lan ayewopò Pòtoprens pou nou wè kote tout peyi a deplase, bloke ayewopò a, pa gen kote pou pike zepeng, tout tarmac, menm avyon pa ka depoze, pa kapab poze, paske Skah-Shah vini nan peyi a. Gracia Delva pou mwen se te yon fenomèn. Si n ap gade imaj, mwen menm mwen te viv sa an 2002, an ete 2002, Zenglen ale an Ayiti pou yon toune nasyonal ke Kooperativ Cœurs Unis t ap fè. Sa se te yon lòbèy, m sonje sa. Non, ok. An ete 2002, an ete 2002, kòmsi pou n al wè Gracia, pou n al wè yon djaz avèk yon atis ki rele Gracia Delva ladan l, pou n wè ki efori ki genyen dèyè yon atis. Men sa etone m, Goudou, w ap pale de rekò de vant yo, ou kite sou kote Lèlène Chérie, pa egzanp, de Sugar Fon. Talè, non, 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 la, non, la w ap pale de yon mizik ki te fè yon siksè. Lèlène Chérie, se te yon siksè. An tèm de vant, non. An tèm de vant, wi. Mwen dakò avè w. E se Jean-Claude Verdier ki te pwodui albòm, se te pa Jean-Claude, se te Fred Paul. Fred Paul. Men se Jean-Claude Verdier ki ta pral pwodui l, Fred Paul gentan pase, li pran l sou misye. Lèlène Chérie. Tabou Combo, nan li menm, se yon fenomèn. Dayè, Tabou Combo gen yon mizik li sòti an 1994 ke l rele Fenomèn Tabou. An 1994, se te pou m ta di salye, pou te entegre Ralph Condé nan djaz la. An 1994. Tabou Combo te fè mizik sa a, se pa rapò a sa l te reprezante nan epòk la. Paske se premye gwoup ayisyen ki fè Zenith, tout sa l te fè yo, pa t gen okenn gwoup ayisyen ki te ko janm fè. Dayè, yo gen yon mizik tou ke yo fè sou sa, kote yo di ke tout sa y ap fè la, nou fè yo deja, sa nou menm nou fè, yo poko janm wè sa. Pou mwen menm, gen de fan base, pa egzanp, m ekri yon tèks mwa pase a, an me a, 5 me, sou dezyèm albòm Zafèm nan, kote mwen ekri nan tèks la, fanatik Skah-Shah, pou mwen, jan m te t ap viv, jan fanatik Skah-Shah te ye an 1985 yo, lan ane 80 yo. Epi mwen gen an memwa yon animatè ki te rele Patchouko, ki te konn fè klèb Skah-Shah nan Pòtoprens. Pa t gen fanatik Skah-Shah pase Patchouko. Si nou ka fè rechèch, al gade sou kijan sitiyasyon sa yo te ye. Lè mwen pran, pa egzanp, fan club ke Zafèm gen dèyè l, ben mwen relate sa nan tèks la. Lè mwen pran fan club, pa egzanp, yon gwoup tankou Klass, djaz la prale Dubai, yon gwoup fanatik achte tikè, achte fè tout bagay yo, package 5000 dola, yon ekip nèg fè 5000 dola yo, yo ale avèk djaz la. Djaz la prale an Kolonbi, tout gwoup fanbase sa a, li swiv djaz li. Se kòmsi se pa lajan k ap prete, si nèg la pa gen kòb, l ap prete lajan pou l ale. Sa yo se de bagay ki pou atire atansyon. E Wendyy a, pasyon ki lakay fanatik Wendyy yo, m panse lè w nèg, si w te viv 16 desanm 1990 avèk Jean Bertrand Aristide, si n fè yon kout pye lan politik, w ap konprann kisa sa vle di. Si n al nan spò, kounye a nou pran fanatik Brezil ann Ayiti pa egzanp, fò w konprann kisa pasyon vle di. Mwen pa pral di ke si m pran Jean Bertrand Aristide, si m pran seleksyon nasyonal brezilyèn nan, e ke yo gen tout, Wendyy gen menm kantite moun sa a ki dèyè l. M p ap pale an tèm de kantite. Men si m ap pale an tèm de, sou le plan kalitatif, nivo pasyon an, si m ap kontwole nivo pasyon, obsesyon, lanmou, tout sa yon moun ka eksprime pou yon moun, keseswa sa fanatik Brezil ap eksprime pou yo, keseswa sa patizan Jean Bertrand Aristide te konn eksprime pou li an 1990, nivo pasyon sa a, li pou Wendyy tou. M ap pale w de moun yo. Mwen pa konnen si se mizik Wendyy ki fè, ki devlope nivo pasyon sa a lakay moun yo, moun ki renmen l yo. Men, li klè ke se yon fenomèn. Dayè se pou sa mwen te, mwen m te gen nan tèt mwen, depi ane pase, mwen te vle ekri yon tèks sou sa. Se pou sa mwen te prèske ap fè yon entèvyou avèk Digos. Men m te vin gen yon demotivasyon, m pa konn pou kisa m te vin gen demotivasyon. Mwen te kòmanse ekri tèks sa, m pa janm fin ekri l. Men, si yon nèg di m ke sa k ap fèt dèyè Wendyy a la, se pa yon fenomèn, li pa gen anyen de fenomenal ladan, mwen p ap dakò avè w. Paske la, ou wè bagay Wendyy sa a, se yon bagay sosyològ te dwe ap eseye analize l, ap eseye konprann li, pou nou wè kisa k gen dèyè l. Pou yon gwoup moun osi an kantite e ap devlope yon kalite nivo pasyon pou yon moun, kòmsi m ta di w jis paske yo renmen l, paske yo, m pa kwè se Wendyy ki fè pi bèl mizik ki gen sou latè. Men, nivo pasyon k ap devlope pou li a, mwen panse yon nèg fòk ou respekte sa. Paske menm si yon nèg ou pa, mwen menm, mwen menm m pa tande mizik rap, m pa konsome mizik rap depi yon bon bout tan. M pa tande Wendyy, m pa al tande albòm Wendyy. Wendyy mèt fè, te mèt fè 10 000 mizik, m gentan pa janm al tande yo. M gentan pa janm konnen kisa Wendyy di nan yon mizik. Men sa k ap devlope pou Wendyy sou entènèt tout kote a, ou pa ka rete pou l pa touche w, pou l pa rive sou ou. E m panse se yon ka detid ki mande pou moun reflechi sou li e eseye konprann li. Winchell, m ap fini pou m di w, ou wè tout sa ke ou wè gen de moun ki renmen l, fòk ou respekte l. Se paske gen yon demand pou li. E demand lan fòk ou respekte l. Sweet Micky, anpil moun t ap di w, a Sweet Micky ap di betiz. Non. Wi, men te gen yon demand pou li, paske lè Sweet Micky ap jwe, l ap di betiz li yo, gen moun ki vin achte l. Menm si w pa respekte, ou gen dwa pa respekte Sweet Micky, men fò w respekte chwa ke fanatik, moun ki renmen betiz la, li vin peye kòb li pou l achte betiz li. Pou mwen menm, Winchell, ou vin preche lan yon dezè, ou vin voye wòch lan lanmè, se, non, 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 sur le plan kominikasyon, ou antre lan yon demach ki vwe a lechèk. Paske ou vin, moun sa yo, se de Wendyy y ap pale, se Wendyy y ap esanse, Wendyy se Wendyy pou yo. Mwen menm m ta chanje non Wendyy. Mwen menm m anvi chanje non Wendyy pou chinwa yo, se Wendyy pou l ta rele. Sa vle di lè w vin nan, kòmsi m ta di w ou vin nan yon space kote ke se chinwa k ap pale de Wendyy. Menm si w ta di yo se pa yon fenomèn, mesaj ou a p ap pase. Goudou, Goudou, eskize m, Goudou, eskize m, eskize m Goudou, m ap fè yon ti pwen tou kout. M ap tande w avèk enterè la. Fò pa ale twò long non, paske chinwa yo ka. Non, non, m pap long, m pap long, men sa m vle di. Flanman wi. Wi, m vle di ke ou byen depoze, men an nou pa melanje. Mwen menm, mwen menm m pa defini tèt mwen kòm chinwa. Paske m pa vle pèdi, e pa lisidite non, men yon sètèn distans ki pou pèmèt mwen fè etid, analiz, jan w fè, jan JMS fè, e ki sou kesyon yo, sou konsèp yo, sou fè yo. Ou pran pil egzanp de fenomèn. E ou demontre avèk sa w di a, an deyò de tout fanatism, ke Wendy se fenomèn. Donk, sa vle di ke nan dènye fraz ou di ke te gen yon chinwa, te gen 1000 chinwa sou space lan, se pa de bagay ke y ap di pou fè yo plezi. De mèm tou, lè n kouri dèyè Wenchel, paske Wenchel non sèlman l fanatik, men Wenchel pa vle rantre nan pyèj ke JMS tann pou li a, nan konsèp definisyonèl fenomèn nan. Men JMS di de manyè toutafè pretedoptik, kisa yon fenomèn ye, antouka nan dinamik mizikal la. Mentnan, kounye a, se swa w dakò ke se sa, men nou konprann, nou dakò definisyon fenomèn nan, e ke tout eleman yo, tout asèt yo, Wendyy koche yo, li se yon fenomèn, oubyen ou pa dakò avèk yo, li pa fenomèn. Sa vle di ke e ou menm, e JMS, nou menm ki mèt kesyon an, se domèn nou de predileksyon, nou korije pou Wendyy pou l pa fè sa. Donk kounye a la, ou pa bezwen di e ke se non paske chinwa ap anvayi l, se pa sa. Paske mwen menm m pa dakò avèk li ditou. M pa defini tèt mwen chinwa. Okontrè, Wendyy, m tande yo di l achte albòm nan 2 ou 3 fwa. M pa konnen, m ap kite Wenchel konfime oubyen di e pa vre ke l pa achte albòm, tout albòm fenomèn Wendyy a. Winchel nèg ki renmen sipòte, l ap achte l yon 3 fwa vre. Winchel e pou kilti a, pou kilti a l ap travay, pou kilti a.